mesye. Dat baz la reyini. Wè baz la reyini la san kleren. Nèg ap fè lekòl y ap jere. Misye, se bagay mwayèn bagay n ap jere. Mwen pou sa m vini la mesye. Monchè, wè baz la reyini konsa mesye. San kleren mesye. Monchè, premye fwa sa fèt wi menn. Mesye, apa sa se menm chita, se pa janm wè fanm pase la tou non menn. Mesye, m vin la mesye, m vin la mesye pou m bay kanè m yon diskisyon la. Sa k pase bay kanè, sa kanè bay? Mwen sa. Nou fò lekòl li. Eh ben elèv fò monchè, elèv fò chita la sèlman monchè. Ou konn sa monchè. Elèv fò sèlman chita la monchè, ki bagay sa menn. Ah, kwen de lekòl, kwen de lekòl. Mwen menm? Ah, ou konn kote m lekòl monchè deja. E premye sa w ap fè m fè la monchè, bon konn kote m lekòl monchè. Yo! Ou konnen, ou t ap bay kanè. Wi, m konn sa wi. Ou fè yon mwayèn baz. Tout an m dwe achte yon iPhone pou mwen. Ki mwayèn ou fè? Fou bon mwayèn silvouplè. Ah, monchè. Eh, misye, monchè. Se yon mwayèn 9 nèg ap pral di. Se pa gen mwayèn la menm, monchè. Yo! Jan manman m ap kwè nan mwen, man. E vre. Yo! Bon, m fè mwayèn 8, man. Lè m rive, man, yo manke mete m deyò lakay mwen, man. E ap pale de mwayèn, mesye. Ou wè mwen fè mwayèn 7, ou fè mwayèn 8, mesye, m poko janm fè mwayèn la, mesye. Ki mwayèn ou te konn fè? Menm, baz, tout mwayèn n ap pale a la, nou poko janm fè mwayèn, mesye. Eben, mwayèn nou fè, bay mwayèn nou, man. Mwayèn nou fè. Pa tout ou wè manman m avan yè, man, ap fèmen m deyò, prèske kraze, man. Mwayèn 9 m fè wi, mesye. Oh, misye fò, misye fò. E mwen ye. Yo, kòman fè fè mwayèn 9? Ou pran poul, man. Mesye, mwen bay poul sa, e bagay mwen. Ou pa janm chita nan klas, tout tan street, jwe tonton palmis, man. A chak fwa m pran poul, man, yo toujou kenbe m, baz. Ou pa gen chans. Mwen menm, baz, mesye, ti nou, mesye, m sezi mwayèn 9 sa. Kòman mwayèn 9 la, man? Mwayèn 9 m fè, baz. Baz sa enkwayab, man. M fè 3 premye, m fè 3 dezyèm, m fè 3 twazyèm, mesye. Yeah! Fè m si n vle.